Bonjou tout moun, se mwen menm Peniel ankò ki retounen lakay ou. E men jodi a avèk yon videyo drone. Mwen gen nan menm la Mavic 2 Pro e yon smart controller. And yeah, èske Mavic 2 Pro se yon drone e a konsidere an 2023? Nou pral dekouvri sa kounya. Pou sa, mwen pral itilize yon GoPro e m ap mete l nan tèt mwen pou nou kapab wè e un peu vue de manèt lan, nou kapab wè un peu mouvman ke m ap fè yo. M panse nan videyo sa n ap plis aprann and then nou menm n ap pote jijman nou de shot ke m pran yo, èske yo de kalite, èske Mavic 2 Pro an li reponn avèk atant nou. Donk yeah, videyo sa l ap trè trè senp. So m espere n ap renmen l. Avan n ale pi lwen, m ap mande nou abone avèk chanèl lan, like videyo sa, epi klike sou ti klòch notifikasyon paske gen anpil videyo k ap vini guys. M vrèman kontan avèk nou. Yes. Yes, jan nou kapab wè, so Mavic 2 Pro a li anlè la. M espere n ap tande m. So m pral voye l anlè kounya. Let's go! Yes sir. Avan tou, m ap fè yon ti ajisteman nan imaj lan pou m wè kòman sa ye. Ok, jan nou kapab wè l, ISO m a 400, aperture 2.8, shutter speed 1/60. Ok, fine. So, m pral pran de shot byen senp, epi n ava jije nou menm. E èske Mavic 2 Pro a li enpòtan pou nou genyen antanke drone an 2023? Ok, so m ap kòmanse avèk yon push in byen senp. Let's do it. Yeah. So li toujou enpòtan e lè w ap fè tip de mouvman sa yo pou gen quelque chose e nan foreground. Yes sir. Epi quelque chose pou reveal nan background nan. So se jisteman sa m fè. N ap wè m pase devan montay lan e mwen reveal landscape ki pa dèyè. So let's take some picture real quick. ISO 400, ok. Fine. So, mentnan m ap fè yon ti side, ok. Epi yon ti orbit tou piti. Ok, avèk joystick dwat lan, mwen pouse l vè la goch. E joystick goch lan, mwen pouse l un tout petit peu vers la droite. Ok. So, sa se teknik pou ou fè jan de mouvman sa. Ok, mentnan, kisa mwen pral fè? Ok, m ap fè yon top down shot, epi m ap reveal landscape lan aprè. On push in, top down, epi m ap tilt up gimbal lan pou m ka reveal landscape lan e ki devan. Ok, let's go. Joystick dwat e m pouse vè lavan. Ok, and then pandan m ap pouse l vè lavan, m pral tilt up gimbal lan tou dousman. Hey, too much, too much. Tou dousman, ok. Allons-y. Ok. Èske nou wè mouvman an, guys? M ap refè l pou nou, pou kapab wè pi byen. M panse m ka yon ti kas pi wo pou mouvman sa. L ap yon ti kas pi enteresan. Ok, m ap mete m pi wo, guys, pou l ka pi enteresan, ok. Ok, top down shot, like that. So, m pran mwatye plaj lan, mwatye tè. Ok, let's do it. Push in. Joystick dwat, m pouse l vè lavan, jan nou kapab wè an. Epi, m ap tilt gimbal lan up tou dousman. Tou dousman, pou kapab reveal landscape lan ki devan m nan. Ok, guys. Let's go. Ok, fine. Ok, sa m ap fè la, mentnan m ap pouse l devan, e pandan l pral devan, mwen ap bese altitude la, pandan se tan, m ap tou tilt up gimbal, right? Sa vle di la m ap fè 3 mouvman an menm tan. Èske nou wè, guys? Ki vrèman, vrèman enteresan. Ok? Yes, sir. Ok, m panse pou pati sa, m ap mete m a l'interieur, paske m pa vle parèt nan shot la. Ok, nou pral wè ansanm kèlke shot ke mwen pral fè. M apèn fin fè premye batri m, e m vrèman satisfè. E m espere ke nou te satisfè tou de imaj yo. E imaj yo te plis fokis sou plaj lan, and on ti kras de nati lan. E un tout petit peu de otèl lan. E men kounye a, si ou bezwen gade videyo konplè de otèl sa ke m ye la kounye a, tcheke nan lyen ki nan deskripsyon an oubyen nan card ki ap parèt anlè a. So, yep. Epi, gen anpil sipriz nan videyo sa. Ou menm ki potko fè sa, tou abone ansanm ak chanèl lan, epi aktive klòch notifikasyon pou kapab wè tout videyo ke n ap lage nan jou sa yo. Peace, peace, peace.